Lidè. Baby, na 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 na. Premye fwa m wè yon mèvèy, m pa kwè m ap jende. Ey, menm egare ka pran tiz, bèbè ka pale. Ey, gen yon jan bote w lè klere. Kèt mesye. Jan m konnen m visye menn m sa ti bonbon sa. Kisa m ta fè m manje bonbon sa nan men mawozo sa? Ok ok, m gon plan. Cheri ou fè m pèdi bon nanm mwen oh. M dekontwole yon sèl kou m vin tankou machin san fren oh. Hey, baby, sa konnen w ap fè? Fon ti tann mwen la epi m pral chèche. M ap vini talè. M ap mande w fon bagay pou mwen tanpri ti mennaj ou kite w pou mwen. Ou se premye fi mwen wè ki ka fè m twonpe mennaj mwen baby. Twazyèm vye mouvman te se. Yo! Sa ki gen la sa? Yo baz, wè ti fanm fèk sot pase avèl la menn. Ti fanm apèn pase avèl kounya la menn. Baz, mwen fanm sa fout on rega menn. Fanm sa pa ka pa renmen w baz. Ou pa bezwen menm reflechi baz. Banm kenbe sa pou ou, banm gentan pase w grenn, epi w mèt al konfyans ou. A monchè m di w ale fanm nan renmen w, on bonbon on fanm sa ki pi enpòtan menn. Lage, ou mèt lage monchè. Lage rasta. Bonswa matmwazèl. Bonswa mesye. Talè a la m wè w pase a la, m wè w vrèman bèl wi. E malgre m te akonpanye w, konnen avan menm m kòmanse pale, konnen m ta renmen gen w, ou vrèman bèl. Ou ta renmen genyen m? Wi. Bon ou fenk wè m la, ou pa menm konnen m menm ou ta renmen genyen m? Bon, se yon bèl timoun tankou w konnen, blòdè pa nan twòp dilatwa. Sa vle di m ta renmen posede w bagay sa yo. Ou ta renmen posede m, kisa m ye la menm? Bèl ti rango, m t ap byen fè tòtòt avè l wi. Kòman ou ta renmen posede m nan? Kisa m ye? Cheri, sa w tande a wi. Sa w tande a, kisa m tande? Bon, cheri, m wè ou genlè sou keyi m ou ye la. Bon, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ak sa. Se pa kesyon de sou keyi w, se pa kesyon de sou keyi w. Ou parèt mal, se nòmal pou m reponn ou mal. Bon, ok, cheri. Bon, de tout fason, e mwen k pèdi dwa m vin pale avè w, ou pa menm yon fanm m ta vin pale menm. De tout lè fason, e bon, m pa menm konn sa k te pouse m vin pale avè w la. Lè moun ap pale avè nou, nou pa menm, ou deja malèrèz deja. An bon, pa kite m malèrèz, ou deja ou menm mal kanpe deja. Avèk tchatchas mal fèt ou a. Mwen vle di w, ou pa bay blòdè respè non. Ey jenòm, kanpe w tande. Kite tou fè la frè. Kite tou fè m la menm. Yo banm bonbon m nan non frè m. Ki bonbon sa? Èske ou renmen a fanm nan menm? Ok, pa renmen a fanm sa w di la. M ba w bonbon m kenbe m ou manje bonbon m nan menm. Tenten w lan pa menm konn pale a moun menm kounye a w vin ranse menm. Banm di w, pa fè kòlè, pa fè kòlè. Bagay la e konsa l ye menm. Ou t al depoze CV? CV w tonbe nan men. Ki afè ou depoze CV sa menm? M t al nan djòb menm. Wè mesye, wè m ap manje bonbon m nan tande frè m. Manje bonbon m nan baz. Misye frekan vre. Ou wè sa moun nou pa mèt wi mesye. Cheri eskize m wi pou reta. Fòt mwen nou wi. Vwazen te yon ti jan okipe. Men cheri kòman w fè pise konsa? Kòman sa cheri? Sa w di konsa? Ou te kwè yo di m e pise w al pise? Wi, egzakteman cheri. Kòman sa? An bonbon ou wè nan men jenòm nan e pise w al pise? Bonbon, sa w ap di konsa? De kisa w vle pale? M pa konprann. E sa k fè w voye jenòm nan la vin derespekte m nan? Mwen menm, non se pa vre. Mwen menm, e pa vre? Ah cheri. Si se pa ou menm, e mwen menm. Gen dwa nan dòmi. Nan dòmi, kòman nan dòmi an? Ah cheri, e pa m di w, m pa kwè m fè yon bagay konsa je klè. Mwen menm cheri, jan m renmen w, e pa vre? An ou di m w al pise epi ou al kot jenòm nan, e bonbon ou wè nan men jenòm nan w al. Ah cheri, ok kalma, kalma, ok sa gentan pase. Cheri, m pa t panse w te visye konsa non. Pale mwen cheri. Epi ok, pa gen pwoblèm. Lè gen manje na rekonsilye. Ok.